Hello guys, bonjou, bonswa, sa depan de lè nap gade videyo sa. Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Sa kap fèt mes amours, sa kap fèt mes coucous. Se atis pa nou, Maeva and Polika, jan nou wèl deja. Videyo jodi an se yon ti konsèy avan tou, pa bliye pwoteje tèt nou, toujou lave men nou, toujou fè pridan paske maladi an toujou la, li toujou nan lari an, fè pridan. M ta renmen fan mwen yo toujou la, mwen menm tou jan nap sipòte m nan pou m toujou wè nou la. M pa ta renmen okenn nan nou menm gen okenn pwoblèm. Bon m pa konnen si atis lan tap salye nou. Bonjou bonswa mezanmi. Sa pral depan de lè nap tande m nan, lè nap gade videyo a. Konsèy nou pot pou nou, kontinye lave men nou, maladi a menm ke nou pa wè l, nou pa tande l ankò men l toujou la ap frape. So, se yon plezi pou nou jodi a la pou nou te fè yon ti videyo kòm abitid chak dimanch nou fè l. So, pou nou pataje l a moun nou yo. Maeva pral prezante nou yon pakèt lòt bagay toujou epi n ap avanse vè lavan. Ok, jan nou wè a, ou konnen se efò m ap fè ansanm avè l, ou konnen l timid, m ap toujou di nou sa, timid lan fòk mwen parèt avè l chak dimanch, lè m gen tan, lè m kapab, pou m prezante l pou nou mezanmi, paske timid lan fò lakay li anpil. Lòm timid lan. Li timid anpil. Bon, m genlè ap fè yon videyo sou li wi, lòm timid lan. Nèg sa timid anpil. E fanm ki konsa, e kot fanmi nou pran timid la? Sa k ap fèt, sa k ap fèt ankò, men koukou, jodi an m pote yon nouvo videyo pou ou. Nouvo videyo jodi an se kisa? Videyo jodi an se Kòman sa te ye pou nou, pou mwen avèk mari m, lè nou te fèk kite Ayiti, nou te vwayaje nan peyi nou t ale a. Paske ou konnen lè w vwayaje nan yon peyi, lè w soti nan yon peyi w ale nan yon lòt peyi, Abitid, peyi w te ye deja, li pale yon lang, peyi ou ale a pale yon lòt lang diferan. Sa vle di, pou anpil nan nou menm ki pa t gen anglè, ki pa t gen espanyòl, ki pa t gen pòtigè, byenke anpil nan nou menm lekòl, nou fè espanyòl, nou fè anglè, men nou pa pratike l paske li pa lang nou. Sa vle di, kijan sa te ye pou mwen avèk mari m lè nou te kite Ayiti? Se videyo sa nou pote pou ou jodi a. Pou m kòmanse, se mwen k ap kòmanse avan. Kijan sa te ye pou mwen lè mwen te kite Ayiti, mwen te rantre Chili? Lè mwen te kite Ayiti, mwen te rantre Chili, sa pa t fasil ditou. Mwen te kite Ayiti avèk anpil regrè, avèk anpil anpil dlo nan zye paske m te kite manman m, mwen te kite fanmi m, yon ti frè m, epi m te kite sè m, m te kite pitit mwen Ayiti, sa te vrèman di pou mwen anpil. Sa te vrèman, vrèman choke m, sa te vrèman di men. Brèf, m te vin yon ti jan amelyore kanmenm, mwen te ale. Men lè mwen te rive, kijan sa te ye pou mwen? Sa pa t fasil ditou paske lang lan li pa t lang mwen, mwen pa t vrèman genyen l sou mwen pou m te fè pratik. Kòm lè m rive, m pa t ka travay paske peyi Chili se yon peyi ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman, ki vrèman konplike nan sans sa, ki te vrèman dwòl nan sans sa. Mwen menm, mwen pa t vrèman travay Chili. Mwen pa t vrèman travay Chili paske mwen te tonbe nan sant Chili an. Mwen te tonbe nan Santiago, mwen pa t vrèman travay paske m pa t gen espanyòl sou mwen. Byenke gen moun ki pa gen espanyòl ki travay, men kote m te tonbe a, m pa t ka travay san papye, m pa t ka travay. M te fè tout tan m te fè Chili an, m te fè 9 al 10 mwa Chili, m pa t janm gen papye Chili. M te vin arive travay avèk yon moun, se paske m te kòmanse ka degaje m nan lang nan, epi m te fè ti tan travay la avèk dam nan paske l te apresye m, men apre sa m pa t fè anpil tan. Men m te sèlman fè 6 mwa anndan kay, mwen te aplike nan feyton, gen kèk bagay mwen konn wè yo fè kòm jès, dèfwa lè yo di yon bagay epi mwen wè jès yo fè a, mwen anvi konprann sa yo vle di an, se sa k te fè m ka degaje m nan espanyòl. Se konsa sa te ye pou mwen lè mwen te rantre Chili. Sa pa t fasil pou mwen ditou, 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 ditou. Byenke se yon moun mwen ta pral jwenn, mwen t ap desann kay yon moun, men sa pa t vrèman fasil pou mwen paske m pa t ka jwenn travay. M pa t ka jwenn travay, ou konnen depi w kite lakay ou, ou oblije. fè tout mwayen pou travay. Sa pa t fasil pou mwen. Bon, m pa konnen pou mesye a, lè l te kite Ayiti, kijan sa te ye pou li? Lòm timid lan. So, ya, ou konnen, depi w ap vwayaje, ou pa nan peyi, bon, lontan lè yo te konn ap pale, y ap pale m de afè lòt bò, m te panse se yon gwo bagay, yon gran bagay. So, li gran bagay wi, paske gen kèk bagay ou pran leson ladan. Ou konprann, paske jan w te konn ap viv lakay ou Ayiti, so, lè w rive aletranje kounya, kounya se yon lòt bagay paske ou responsab tèt ou, ou konprann, e moun p ap voye je sou ou, e pou voye je sou tèt ou. So, lè m te fin vwayaje, m antre Chili, lè m antre Chili, e m te kòmanse al travay, epi travay vin pa bay papye, bon, finalman, ou pa ka nan yon peyi pou w ap, pou la, ou pa ka, ou pa jwenn papye. Depi ou pa jwenn papye nan peyi a, nenpòt kèl moman, nenpòt sa yo ka fè, yo ka depòte w. M te fè yon mwa edmi Chili, m vin santi li pa alèz pou mwen. Bon, m antre an Ajantin epi m pase m al Brezil. So, nou fè yon pakèt pakou, anpil pakou nou fè. Ou konprann sa m di w la, kòm lavi se konsa lavi ye. Pou w reyisi lavi, fòk ou fè, fòk ou asepte soufri. Ou konprann? Lè m rive Brezil, m fè madanm nan vin jwenn mwen. Lè madanm mwen vin jwenn mwen Brezil, epi m di, bon, se pou konsa jan m wè Brezil ye la, nou gen fanmi n kite dèyè, pitit. So, nou fè pakou ankò, nou tonbe Meksik la. La, jounen jodi a la, epi n ap viv, nou pa di n ap viv byen, men kanmenm, nou ka ede tèt nou, epi tou fanmi nou dèyè, si yo gon pwoblèm, nou ka, nou pa di n ap ede yo a 100%, men nou ka la, nou ka la pou yo. So, konsèy m ap ban nou menm ki dèyè, ou menm ki deja vwayaje, ou di w ap tounen Ayiti, so, lè w tounen Ayiti, w al ogmante mizè lòt yo. E sa k Ayiti bezwen plas ou pandan w la ou dekouraje, pandan w Chili, pandan w Brezil oubyen pandan w Meksik ou dekouraje, anben gen moun Ayiti ki ap tann plas ou a pou l ta jwenn. E si l jwenn plas ou a, l ap santi l alèz. Ou menm ki deja la, ou di ou dekouraje ou pral Ayiti. Konsèy m ap ban nou, m ap ban nou, moun k ap tande n, k ap gade nou, k ap swiv nou, e kèlkeswa ou wè mizè, ou pran imilyasyon nan men blan, paske w ap toujou jwenn li konsa, paske ou pa nan peyi w. So, yon grenn bagay pou gen nan tèt ou, e kenbe tèt ou. Kenbe tèt ou, asepte l, di w ap soufri, ou konn poukisa w ap soufri, ou kite dèyè. Ok, jan l di nou an se sa. Sa vle di, ou gen, fòk ou gen, viv avèk objektif. Sa vle di, ou konn kote w te ye, ou konn kote w ye kounye a, e ou konn kote w vle rive. Sa vle di fò w batay. Fòk ou aprann sipòte, aprann remonte, fò w remonte moral ou, fò w pa kite nenpòt ti bagay fè w prèt pou fè w dekouraje. W ap toujou gen lan ou menm paske nou se lòm. W ap toujou santi w anvi dekouraje, w ap toujou santi w anvi febli. Men avèk anpil pasyans, rezistans epi objetif, fòk ou toujou gen sa nan vi an, epi w ap reyisi vi an kanmenm. Sa vle di se jan w wè l di an, se konsa sa te ye pou nou lè nou te fèk vwayaje. Kòm li menm li bay li an global, men mwen menm se lè mwen te fèk vwayaje. Sa vle di se konsa sa te ye pou mwen. Malgre kounye a mwen pa nan peyi m te deplase, m soti Chili, m al Brezil, m deplase kounye a mwen vin fè yon lòt pakou, men jan sa te ye pou mwen lè mwen te fèk vwayaje a, se jan m di nou an. Sa vle di nou menm aprann pa dekouraje nan vi an. Malgre nou wè kote nou ye a, li pa fasil pou nou, dèfwa nou pa ka fè yon seri de bagay. Moun, nou gen moun sou kont nou, nou gen moun nou ta renmen fè yon jès ansanm avè yo. Nou wè nou pa kapab pa dekouraje. Paske yon jou sa gen pou l chanje. Sa vle di se tout ti videyo sa m te pote pou nou. Se tout sa m te gen pou m te di nou jodi an. Jis anpil love pou nou, m renmen nou anpil. Epi pa bliye lave men nou, pa bliye pwoteje tèt nou, m renmen nou anpil. Anpil love pou nou. Epi bon dimanch. Mwa!